Hello hello mes chéris, se avèk ou Mati. Byenvini sou chanèl la si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou e ou menm ki deja abone nou di w yon gwo mèsi, mèsi pou kòmantè ou, pou like ou tou sa. E jodi an nou vini pou nou kapab pataje avèk ou yon ti salad ki bon nan bouch epi kote ke ou menm w ap jwenn anpil vitamin ladann. Se kòmsi ou menm ou anemi, salad sa bon pou ou. Epi si ou manke pwoteyin, fè tou sa, salad sa li bon pou ou tou. Epi li vrèman vrèman gou nan bouch. Ok, premye sa w ap bezwen, w ap bezwen se yon bòl. Ok, yon bòl pou kapab mete salad la, mwen itilize gwo bòl sa. Epi, dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen se epina avèk leti, epi kèk lòt fèy vè tou si ou menm ou vle. Donk nou menm nou tou achte sa ki gen epina ladan, li gen leti, epi li gen lòt fèy ankò ki vè. Donk li tou melanje epi li òganik tou, nou plis renmen manje bagay ki kòmsi ki òganik. Ok, lè w ouvè li, lè w ouvè leti a, men kòman l ye. Sa se epina lan, sa se leti yo, epi gen lòt ladan ankò, tout sa tou se yon kalite leti. Ok, m te gentan lave men m deja, donk n ap fè sa ansanm avèk mwen. Premye bagay, mwen mete leti m nan. Epi lòt bagay mes chéris, si nou wè m pa lave l, se paske li tou vini konsa, yo di washed and ready to eat. Sa vle di li deja lave, li tou prè tou pou manje. Ok, donk sa se pou nou anviwon nou 4, mwen mete valè sa. Ok, m gen sa, m gen leti m yo melanje epina tou sa nan bòl la. Dezyèm engredyan ke m ap mete se kawòt. Kawòt sa li menm nou achte l tou rache. Si ou menm ou pa gen kawòt tou rache, ou kapab itilize, nou konn itilize lòt ti kawòt yo tou, sa yo rele baby kawòt yo. Mwen kwè yo tout ti kout, on bagay konsa. Si m jwenn foto m ap mete pou nou. Ya, donk ou ka itilize kawòt ou. Nou konnen tou jan kawòt bon pou nou, tou sa. Tout sa yo jan m di nou an se byen kòmsi lè w vle byen, byen, byen manje. Epi ou gen tout sòt de vitamin ou ta dwe gen. Paske w ap nan sa, w ap jwenn vitamin C, vitamin A, vitamin D, w ap jwenn pwoteyin, w ap jwenn fè, epi tou w ap jwenn biyotin ladan, ok? Tout sa yo tou w ap jwenn nan salad sa. Mete yon bon kantite kawòt, men kounya la, men kòman li ye. E twazyèm engredyan ke n ap ajoute se ti tomat, ok? Donk tomat sa yo, si ou pa gen ti tomat sa yo, yo rele yo cherry tomatoes, yo yon ti jan dous epi yo vrèman fasil tou pou kòmsi lè w ap fè salad. Si ou menm ou pa gen ti tomat sa yo, ou gen dwa itilize gwo tomat ou jis rache yo, paske menm sa tou m pral rache li, m pral fè l fonn an de. Ok, ya, kawòt la li menm li poko lave, mwen pral pran yo, mwen pral lave yo, m ap tounen. Ok, sa se kawòt la, m ap sèlman pran yo, m ap koupe yo an de konsa, an de, epi m mete yo sou salad la. Ok, jiska prezan, men kòman ke salad la li ye. Ok, apre ou menm ou fin mete, apre m fin mete tomat, kounya la mwen pral itilize konkonb. Donk, konkonb sa, sa se yon rès konkonb nou te itilize. Prèske chak jou nou manje salad sa, ok? Donk, sa se yon rès konkonb m te genyen. Konkonb lan li menm, li poko fin lave, mwen pral lave l tou, epi m ap vini. Konkonb lan li menm, mes chéries, mwen koupe l konsa. Blondine tèlman renmen konkonb, mes chéries. Ok, men kòman salad nou ye. Trè bèl, trè joli. Ok, la dènye bagay mwen pral mete sou salad mwen, ki se zaboka. Ok, mwen gentan lave zaboka mwen, tout bagay, m ap sèlman siye l, epi m ap koupe l, m ap rache mete sou salad la. Epi se konsa mes chéries, ti salad nou pare, trè bèl, trè bèl. Pou kapab chame mari ou, pou kapab chame mennaj ou, ou kapab fè ti salad sa, ok? Epi, pou manje li, w ap bezwen yon dressing. M pa konn kòman yo di sa non, kòmsi yon bagay pou akonpanye avè l, pou kapab manje l. Nou menm, swa nou konn manje kòmsi ranch, m pa konn si nou byen wè, ranch, nou renmen l mete sa sou salad. Mwen menm avèk manman m, avèk Didine, nou renmen met sa sou salad. Epi Mardi li menm, li renmen manje sa. Li swa l renmen manje dressing italyen, ou di mwens tou li renmen manje sa anpil anpil. Ok? M te kontan pataje ti salad mwen ansanm avèk nou, epi talè nou pral manje ansanm. Ok mes chéries, mwen reyalize ekleraj la te manke, donk sa se salad la, e se ranch lan sa, ou menm ou kapab manje avè l si ou vle a, ou di mwens sa se yon lòt dressing ki yon ti kras dous tou, m pa twò twò renmen l. Epi ya, oubyen tou ou ka chwazi nenpòt lòt dressing ou menm ou manje avè l. Ok, manje m nan la mes chéries, sa se yon barbecue ki fèt avèk kochon, yo rele l isit ribs, ki gen sòs barbecue sou li, epi brokoli, cauliflower, avèk kawòt tou, epi yon ti diri ki fèt avèk pwa vè, epi sa se salad mwen, mwen mete dressing nan sou li. Lòt bagay mes chéries, si nou wè manje yo nan asyèt katon, se paske se konsa nou plis manje, amwens ke kòmsi si nou gen envite lakay nou, nou manje nan lòt asyèt yo, men nou plis manje nan asyèt katon pou nou pa nan tèt chaje, nan lave veso, tout bagay sa yo. Donk, nou lave mwens asyèt ke posib, ok? Epi se konsa mes chéries, m fè ti manje mwen. Edith, pou ou menm ki te mande m pou m te fè ti videyo manje, ok? Pa bliye abone ak chanèl la. Kite yon ti kòmantè pou nou. Epi ba nou yon like. Pataje ti videyo avèk tout zanmi w. Nou wè, menm manje Lenny pa vle kite m manje.